nou kapab mande l, kisa sa vle di detone? E, ban m fè nimewo a la. Ok. Alo, alo? Alo? Maestro Arly Larivière, ou an dirèk la sou randevou a. E gon bagay m anvi klarifye la wi. Konsa menm? Non, non, se repons n ap chèche. E Gazzman akize w kòm on nèg k ap detone, k ap pèdi vwa. Kòman Gazzman akize l la? Gazzman nonmen non misye? Se pou sa m rele l la mesye, pou misye k ap pale de mwen. E by the way, ou sou gran dosye. Ah ok. Venus Didi Laplanta, se sa gran dosye a. Ok, bonswa, n ap salye tout moun, n ap salye Super Branche yo, n ap salye Venus, Didi, Laplanta, tout ekip la. Kòman nou ye, n anfòm? Ok, Maestro, Laplanta, yo di ke w ap detone, e Gazzman di w ap detone. Misye pale, piblik la di se ou menm. Bon, premyèman, m pa deside pale de misye. Paske premyèman, m pa la pou m reveye pèsonn moun k ap dòmi. Premye bagay la sa. M pa la pou m reveye pèsonn k ap dòmi. Donk, m pa p ap pale de misye menm, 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 menm pou anyen. Paske sa m ap regle a, sa misye ap regle a, de bagay diferan. Sa se yonn. Kounye a, si w mande m pou m eksplike sa detone vle di, detone vle di kite ton an. Kite pa egzanp, si w ap chante, si mizik la ap fèt, mizik la ap jwe an do, epi w ap, ou kite ton an, ou ap chante an do dyèz pa egzanp, oubyen w ap, kòmsi, w ap fè de nòt ki pa sa, w ap fè de nòt ki pa nan mizik lan, wi. Men, yon moun ka flaye, oubyen yon moun ka fè yon nòt, epi sou yon fatig, li pa rive nan yon mizik, nan yon sware, sa pa vle di detone. Donk m panse ke gen anpil moun ki konprann. E si w bliye mo, e lè moun lan bliye mo yo pa detone? Non, moun pa detone, lè w bliye mo ou pa detone. Ou konprann? Paske sitou mwen menm k ap chante kantite pawòl sa yo, E mwen menm, mizik ke m chante yo, se pa, se de vre, anpil nan yo se de vre disètasyon, se bagay ki gen entwodiksyon, devlòpman epi konklizyon. E sa ka rive ke w bliye yon bagay. Sitou mwen menm, lè m sou stage lan, m ap siveye sa k ap pase sou stage la. Sètadi, si m gen yon mizisyen ki fèk rantre, pandan m ap jwe yon live, se yon chans ke m pa genyen, m ka toujou ap gade si mizisyen an, sa l ap fè, si se sa. Tankou nou konn wè plizyè fwa an live, m konn rete, m konn ap bay basis la liy lan avèk dwèt mwen, paske Nu Look, anpil mizik, mizik Nu Look yo, basis la se pa 1 2 li vin fè. Li pa vin jwe 1 2. Donk se liy ki vin fèt. Donk sa yo se li pa gen entèfere defwa avèk ou menm, avèk fokis ou, a memwa w si w ta vle. Paske si ou sou stage la, epi ou menm djòb pa w la ki se chante sèlman, inikman chante epi w ap veye playing djaz la, se sur ke sa ka deranje w. Sa vle di lè Gazzman di m pa janm wè nèg detone konsa, se pa ou menm? Mesye, pa pale m de misye, pa pale m de misye. Ann pale, si n ap pale mizik, ann pa pale de misye. Nou konn sa deja, m pa vle pale de mesye sa. Sa vle di w ap pale de detone, w ap defini detone pou nou. Wi, m ap defini detone. Wè. Ok. Bon, m panse ke la ou ap bezwen anpil tan. Mwen menm se jis yon klarifikasyon m t ap fè. E gon grenn bagay, gon grenn bagay Didi. Ban m envite tèt mwen, ban m envite tèt mwen nan emisyon an, mesye. Ki jou nou gen pou mwen?